M ap fè w vire, ou wè yon youn nan bagay ki gen andeyò. Ki, wè, wè kote anba yon mòn, wè, yon min, wè, wòch ase menn, epi anlè l, pye bwa sèlman. Wè sa m di w la? Epi w ap wè anba, anba gen yon dlo, wè, yon sous dlo la, ki pete la. Dlo sa yo tèlman gou, dlo sa tèlman fre. Ou ta lavil menn, ou jwenn yon dlo konsa. Ou pap janm achte dlo sachè, bidon dlo, bagay konsa ou pa nan bagay sa. E sèlman panche la epi bwè dlo. Si w gen ti bidon w, plen l, apre sa pou w pran mòn nan, ou pran wout la. E sa k bèl nan andeyò a, wè. Kòman dlo ap ponpe la, wè. Wè pi ba l la. Kounye a la, li prale nan rivyè a la, wè. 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 E sa k bèl andeyò a. Kounye a la, lè w santi w yon chalè la, ou byen cho la, ou sèlman desann nan rivyè a la, epi w lage kò w nan yon basen la, w ap byen pase. W pa konn doulè moun lavil. M ap gade konbyen moun ki entelijan. Kiyès moun k ap di m ki kote sa? M ap gade èske nou entelijan vrèman. Ki kote sa? La m nan tou ravin la. Kote gon rivyè k pase ladann. Ok. Tankou lè w tande yon moun ap pale w de andeyò, men feeling andeyò a gen. Wè. Tankou rivyè sa la. Lè w wè chalè ap touye w la, ou santi yon chalè la, ou ka vin la, w ap byen benyen, epi w ap bat lonbe. Moun ki fèt andeyò yo ap konprann sa m ap di a. W ap bat lonbe la, epi w ap koule, epi w ap pran plezi w la. M p ap ba w manti, menm lakay ou a, ou ka bliye ale. E pa dlo sa yo gen pwason tou. Gon bèt ki rele kribich, pat chwal. Lè m tande yo, m p ap ba w manti, m te konn vin lapèch la. Lè w sot lapèch, apre sa, bon ti bouyon, ti bouyon ki, m p ap ba w manti, ki remoute w. E kalite sa yo andeyò gen. Èske gen moun ki konn ki kote m ye la? Moun ki soti Dikiyon, Zouranje, ki kote m ye la silvouplè? Èske n ka di m ki kote m ye la? Sa n ap gade a la, hein? Nou pral kòmante. Bon, ou konn kote sa, hein? Fò m ta ba l yon zoom. M rale l ba nou la. Èske nou konn kote sa? Kote sa la? Nou konn kote sa yo? Hein? Kite l nan espas kòmantè a. Si nou konnen na di m. Ok? Lè yo di w andeyò gen wòch la, gen wòch vre zanmi m. Sa vle di bò dlo sa e gwo tonton wòch sèlman k gen. Wè? A yo la, kraze youn sèlman w ap jwenn pou fon kay. Men gad yon tou, men, men, men. Wè, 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 wè. Se sa yo andeyò a genyen menn. La, yon moun ki te sot anlè menn. Depi anlè kote w ap gade a, pi wo toujou, ki woule menn. Men genlè yon malfektè ki te pouse l tou. Yon sanzave. Gad yon bèl basen men. M pap ba w manti. Distans pou l rive anba l fè pak an pak. Wè la, si w pa ka moute mòn, desann ladesant, pa di w pral andeyò. Pa gen bagay konsa. Epi se andeyò w prale, fò w ta fè nenpòt de twa jou, w ap manje ze, w ap manje, w ap bwè lèt, wè sa m di w la, pou zo yo gentan pran fòs menn. Paske w ap moute mòn, w ap desann ladesant, bagay pa gen mòn nan. M fè videyo sa pou m motive w, ou menm ki soti nan mòn, ou gen plizyè pas dlo ou travèse pou w al lavil. E Anpil nan nou se lekòl n ale, se paske andeyò a gen opòtinite ke ou pa jwenn, ou vle evolye nan yon lòt fason. Se nan sans sa, lè w al andeyò, lè w sot andeyò, w al lavil, w al lekòl, fòk ou motive anpil, fòk ou etidye, kraze bèt ou. Se sa ki kapab pèmèt ou fyè demen. Menm si y ap di ou soti andeyò, kote w soti a lwen vrèman, men se ap yon fyète pou ou. Ou soti yon kote ki lwen men ou fè valè w e ou itil sosyete a. Se sa yo ki fyète a wi. Se sa yo ki fyète a. Men lè ke ou rive lavil, se domino w ap jwe tout lasent jounen, ou pa aprann yon pwofesyon, ou pa chèche anyen w fè, ebyen se youn nan fason tou, nèg lavil la ap toujou di yo e nan mòn ou soti bay, men lè ke w ap evolye menm jan ansanm avè l, se li p ap ka wè diferans lan. Ou konprann? E se sa k fè nou soti lwen, men nou fè grand choz, n al lekòl, nou edike, epi nou kapab itil sosyete a, se sa ki fyète nou. E tankou kote nou ye a la, la rele Dikiyon, lafèm pi wo Dikiyon, sa w ap gade Laserenn la, oke, w ap gade Laserenn, epi lafèm menm pa dèyè nèt, m gon mòn m pral moute la, epi pou m rive lakay mwen, e m ap pran yon 20 minit kanmenm. Se la pou m di w, lè w soti andeyò, fòk ou toujou motive, travay. Konnen se pou sa ou al lavil. E pi gwo fyète m gen se paske gen anpil jèn ki soti Lèpal e yo fè non yo lavil la. E gen ki gen gwo antrepriz, biznis, epi gen k ap evolye nan sistèm jidisyè a. Si nou pran le ka de Maître Arens Mas e Patrice Cadet, te gen Rock Cadet, nèg sa yo ki soti lafèm yon kote byen lwen, men yo rive lavil la, yo fè fyète lafèm, yo fè fyète zòn kote yo soti a. Gen plizyè toujou, genyen Pè Guy Belange, gen Pè Guy Belange, gen plizyè lòt toujou, genyen Anèl Joseph, Radyo Karayib. Wè sa m ap di w la, yo soti lafèm. Sa vle di yo soti lwen, men yo fè efò. Ou pa ka rive yon kote pou site non gran otorite sa yo, gran toriyan sa yo, pou moun pa konn de kiyès w ap pale. Men yo te fè fyète zòn nan, yo leve tèt yo kanmenm. Yo te konn poukisa yo soti lwen, poukisa yo t ale lekòl lavil. Ou menm antanke jèn, ou dwe fè plis efò. M pap lave nan dlo sa. Kòman nou ye? Anfòm? N ap fè ti lave la? Enpòtan. Paske n pa ka mache sal. Nou pa ka mache sal. E sa l ye? Ki kote m ye la mezanmi? Ki kote m ye la? Fò m pran yon kout ben la avan m monte mòn nan. Wè la, m rete yon 2 minit la pou m fini mòn sa. Wè, kote w ap gade lwen an, wè ti tèt mòn lòt bò a, nan dlo m soti a la. Pa dan k ap griyen. Men, m p ap ba w manti. M prale, m ap manje anpil mayi. Anpil mayi, anpil veritab, anpil, sa m di w la, anpil kokoye. M ap monte mòn sa yo pou granmesi baz. Andeyò zanmi m. Andeyò a tèlman bon. Andeyò a gon feeling, menm mwen menm pafwa, m pa ka esplike l. Andeyò se senbòl de lanmou, de pataj. E moun andeyò a gon abitid. Wè sa m pral pataje avè w la, Trè enpòtan. Moun andeyò a gon abitid. Wè, andeyò a la. Anpil veritab nan zòn sa yo la, veritab yo gentan pare la, men towo yo wè. La, pral manje anpil lam la. M pap baw manti, e viv m pral viv la. Bon bagay. Andeyò li. Lè m ret lakay mwen, lakay mwen fè tou, wè. Jis anba m ya yon mòn, wè. W ap gade mòn sa la, wè. Mòn sa rele nan riske la. Depi w vle la, pa gen chape pou ou. M gen pou m fè w wè l pi byen toujou. Ok la. Prèske antre, prèske rive lakay mwen la, m pap ba w manti a. E la. Wout la, mache la. Sèlman kote w pase yo pa twò bon. Men lè w rive nan zòn nan, nenpòt ti machin ka pase alèz. Nenpòt machin ka pase trè byen. Zòn sa yo plen manje. Ak rele veritab la, pa gen pwoblèm sa. Wè. Pa gen pwoblèm bagay sa yo ditou. Sa vle di zòn sa, se yon zòn ki rich. Sa fè lè m nan zòn sa, e lè m vle, lè m sonje lavil, m oblije desann. Men si e pou pwoblèm manje, pa gen bagay konsa. Mwen t ap fè nou dekouvri anpil kalite andeyò genyen. Nou nan lafèm dizyèm seksyon Dèpal, komin de Peti Gwav, zanmi m yo. Ok? Raymond Ener, toutan, epi ou te sou News Bò Lakay, sa e bagay lakay li ye, bagay lokal. Ok, zanmi m, respè pou ou. Pa bliye, kòmante, like, e pataje, epi di m kisa w panse, e bay pwendvi pa w. Ou menm ki santi w fyè dèske w se nèg nan mòn, ou santi w fyè dèske w se fanm andeyò, ekri l anba kòmantè a, di m fyè dèske m se moun nan mòn. Paske lè w sot nan mòn, ou ka itil sosyete a, ou se yon fyète pou tout moun ki soti nan mòn. Respè pou nou zanmi m yo. Suivez vos rêves, ils connaissent le chemin. Le travail acharné bat le talent quand le talent ne travaille pas trop dur. Merci à vous.